Depi se fèt fen dane, anpil moun renmen al pase fèt la ak fanmi ak zanmi ki chè ak yo. Reyalite kèk Ayisyen ki nan lakou Boston ki toujou al pase fèt la ak fanmi yo ann Ayiti, oblije fè yon kanpo akoz de klima ensekirite a k ap vale tè nan lakou peyi Dayiti. Se ak tristès y ap viv reyalite fèt fen dane sa a. Monchè, sa byen regrèt mwen, paske m pase trè byen bò isit lan, ou konprann. Men ou konnen an Ayiti, chak ane m toujou ale. Men akoz ensekirite la, m oblije pa ale, madanm mwen dèyè an, sa fè mal anpil paske li menm l ap soufri, ou konprann. Se avèk anpil tristès n ap gade peyi nou nan moman sa, ki ta sipoze yon moman de fèt, ke ni sou plan ekonomik, ni sou plan sosyal, ni sou plan politik, nou gen yon bilan ki pa reflete fyète nou antanke yon nasyon. Parking magazen yo chaje ak machin, ayewopò Logan nan lakou Boston, anpil moun ap vwayaje, se yon klima de fèt. Men pou kèk grenn konpatriyòt ayisyen, espri a pa tèlman sou fete, se wè sitiyasyon peyi Dayiti a chanje. Se yon bagay ki reyèlman regrèt mwen paske akoz jan dirijan yo kite peyi a, jan y ap dirije peyi an la men, so yo fin kraze peyi an avèk gang bagay sa yo. Ou konprann nou tout, tout ayisyen ki deyò ta renmen antre lakay yo, yo pa kapab. Donk, fen ane sa a nou pase l nan lapèn, nou pase l nan tristès. E rezolisyon nou pou ane 2022 a se gade kijan nou kapab jwe patisyon pa nou, konpòte nou kòm de vrè patriyòt pou nou pote kontribisyon pa nou pozitivman nan devlopman peyi nou Ayiti. Fen dane se kote moun pataje ak fete nan lanmou, malgre klima ensekirite k ap simen dèy nan lakou popilasyon ayisyèn nan an Ayiti, responsab Jenès Kont Ladwòg la, Fanor Ecclesias nan lakou Boston te pran direksyon peyi Dayiti pou pote lajwa lakay kèk frè ayisyen nan lakou peyi Dayiti. Bon, bi nou chak ane nou toujou ba tèt nou yon manda pou nou al ede frè nou, sè nou ki an Ayiti k ap soufri. Donk, desanm, de konsè avèk la konsyans ayisyèn, Doktè Ronald Benjamin k ap fè yon travay mons an Ayiti. Nou te deside ale depatman Latibonit, patikilyèman nan vil Gonayiv. Kote nou t ay vizite prizon, nou t ay vizite lopital La Providence, epi nou t ale nan azil kote gen moun pòv. Donk, nou t ay fè yon ti jès. Jès pandan Nowèl la. Pou Nowèl la, paske ou konn Nowèl se yon moman de soulajman, yon moman de pataj. Sou vizaj kèk Ayisyen nan lakou Boston, menm lè w wè lajwa, se yon lajwa ki degize. Malgre pandemi kowonaviris k ap brase bil peyi Etazini, klima ensekirite k ap kalonnen nan lakou peyi Dayiti, anpil bon souwè ak anpil nouvèl rezolisyon ke anpil moun fè pou ane 2022 a. Pou kèk lòt, yo prè pou yo viv reyalite 2022 k ap vini la. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik.